Medam e mesye, nou pati pou yon lòt bagay ki vrèman espesyal, kote ke pou 28 an fevriye sa la, nou vin pote pou ou boul fèt 5 pral kraze bòlèt la, frape djapòt la. Ebyen, pou 27 an fevriye a, se bagay espesyal, bagay nòmal nou fè nèt, kote ke nou bay an plizyè lo kraze bòlèt, pami yo, nou bay an 69 an ki frape twazyèm lo nan Tunizi, epi nou pral frape lòt lo kraze bòlèt ankò, kote ke nou pral bay an yon dezyèm e yon twazyèm lo nan Florida midi, kote ke 66 ansanm avèk an 54 pral frape bòlèt la. Ebyen, nou pa t ap bay loto 4 chif, men nou kapab wè loto 4 chif sa a soti nan boul ke nou menm nou te pataje sou chanèl lan pou 27 fevriye an la. E pou fini, nou pral la bay yon twazyèm lo nan New York swa a ki se 06. Ebyen, medam e mesye, sou chanèl sila, se bagay serye sèlman nou fè. Nou pa jwe. Nou pa jwe. Nou pa vini pou plezantri. Ou menm ki poko abòne, nou envite ou an fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, bay an videyo a yon like, aprè pataje videyo a bay an de twa zanmi ou an. Ebyen, pou 28 fevriye an la, nou vin an pataje ansanm avè ou an boul kraze bòlèt an frape djapòt an, epi n ap pwofite ba ou an yon ti loto 3 chif avèk yon ti loto 4 chif pou al kraze bòlèt la, frape djapòt an pa ou an. Ebyen, bay an videyo a yon like pou gwo eksplwa sa n ap fè chak jou. Pataje videyo a pou gwo eksplwa sa n ap fè chak jou. Ale nan seksyon kòmantè a pou al di bòn fèt a sen k ap fete la a. Ebyen, pou 28 an fevriye an la, sen nou genyen k ap fete ansanm avèk nou, li menm an swa ki se yon sen ki vrèman espesyal. Ebyen, sen sa a, se Sent Antonia. Sent Antonia ki te yon fanm an kouraj, yon fanm an disiplin, yon fanm an respè ki te gade tèt li wo malgre mizè lavi, malgre soufrans ak kalamite li t ap konfwonte, men li te chwazi kenbe fèm, li pa t lage. Ebyen, chak 28 an fevriye rive, yo atribye jou sa a ansanm avèk Sent Antonia. Ebyen, pou mizè ke li menm li te pase, gen boul la ki asosye ansanm avèk jou sa a, depi jou sa a rive, yo toujou frape gwo lo kraze bòlèt. Ebyen, ann antre dirèkteman nan boul la kraze bòlèt, frape djapòt sa yo. Ebyen, de premye boul la kraze bòlèt, frape djapòt nou vin pote pou ou, se 10 ak 48. 10 li menm, ki se boul kòmansman, ouvèti chemen ak nouvo sik. Lè 10 leve, sa ki te bloke kòmanse deplase, nouvo opòtinite parèt, lavi pran yon lòt direksyon. Ebyen, 10 se boul moun ki pare pou rekòmanse pi fò ak plis matirite. Ebyen, 48 li menm ki se boul travay an plis rekonpans, li se boul moun ki fè efò, ki pa dekouraje, men ki rete konsantre. Lè 48 frape, lajan vini pi vit, li vini solid. Sa w touche a ap dire paske li se yon boul stabilite finansyè. N ap pase dirèkteman avèk de dezyèm boul ke Sent Antonia pote pou nou. Ebyen, de pwochèn boul lan Sent Antonia pote pou nou, se 83 avèk 51. Ebyen, 83 li menm ki se boul monte nivo, li mache ak respè, otorite, avansman lavi. Lè 83 frape, moun ki te konn derespekte w kòmanse respekte w. Ebyen, pozisyon w chanje, chans an pran lòt an dimansyon. Ebyen, se boul moun ki soti anba pou monte pi wo. Ebyen, 51 li menm ki se boul mouvman rapid, li pote deplasman, tranzaksyon, chanjman souden. Se boul kote yon ti mouvman ka pote yon gwo rezilta. Ebyen, n ap pwolonje ansanm avèk de dènye boul, ann di de preferans, grenn dènye boul Sent Antonia pote pou nou ki se 05. 05 ki se yon boul chwa entèlijan, li se boul ki mande tèt frèt, obsèvasyon, kontwòl. Lè 05 frape, erè diminye, bon desizyon pran plas. Chans an vini pi pre, paske se yon boul entèlijans ak estrateji. Ebyen, ann fè yon ti rekapitilasyon de boul nou pataje ansanm avè w, ki se 10, 48, 83 51 epi 05. Nou envite w mete yon boul bonis nan fich ou ki se 18 81. 18 li menm ki se boul gwo frekans jounen an, boul ki ka frape fò. Li se yon boul vibrasyon pou moun nan ki pare pou pran chans yo. Ebyen medam e mesye, n ap antre dirèkteman nan maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sent Antonya vin pote pou nou. Ebyen premye maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sent Antonya vin pote pou nou se 04 pa 48. Ebyen 04 pa 48 ki se yon maryaj chans ki rankontre travay di an. Ou menm ki t ap travay vrèman hard, ebyen maryaj sa a vin pote yon soulajman pou ou paske li pral ede ou touche sa ke ou menm ou te plante. Ebyen dezyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sent Antonya vin pote pou nou se 68 pa 40. Ebyen 68 pa 40 ki se yon maryaj lajan ki rankontre estrikti. Li bon pou moun ki vle stabilite. Ebyen n ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm maryaj Sent Antonya vin pote pou nou. Ebyen twazyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sent Antonya pote pou nou se 26 pa 15. 26 pa 15 ki se yon maryaj relasyon ki rankontre opòtinite. Ebyen yon moun nan ka louvri pòt chans lan, ebyen tout bagay ap vin nòmal pou ou. E anfen, dènye maryaj Sent Antonya pote pou nou se 07 pa 48. 07 pa 48 ki se yon maryaj sajès ki rankontre efò. Li bon pou frape sou estrateji. Ebyen medam e mesye, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, nou envite ou fè sa. Paske si ou pa fè l, apre djapòt lan nou pral frape pou 28 lan la, ou gen dwa pa janm tonbe sou videyo nou yo ankò. Ebyen bay videyo a yon like pou ankouraje travay lan, epi pataje videyo a bay 2 3 zanmi ou an. Ebyen nou pral ba ou loto 3 chif ki pral pèmèt ou kraze bòlèt, epi n ap ba ou kèk loto 4 chif pou kapab mete nan fich ou pou ede ou kraze bòlèt. Byen, premye pati loto 3 chif nou vin pataje ansanm avèk nou la a, se 510 835 epi 081. 510 ki se loto 3 chif pwoteksyon, siksè ak detèminasyon. 835 an ki se yon loto 3 chif avansman ak pwogrè. Epi anfen 081 ki se yon loto 3 chif siksè ak detèminasyon. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm pati loto 3 chif nou vin pataje ansanm avè w sou chanèl pa w la ki se Boul Peyanm, chanèl Manman Penmba, chanèl Kraze Bòlèt, Frape Djapòt, chanèl moun serye, moun santi bon. Ebyen, dezyèm pati loto 3 chif nou vin pataje ansanm avèk ou la, se 105 148 483. Ebyen, 148 ki se loto 3 chif kòmansman ki bay stabilite. Ebyen, 105 ki se loto 3 chif travay ki bay monte nivo. E anfen, 483 ki se loto 3 chif otorite ak bòn desizyon. Ebyen, nou envite ou an mete loto 3 chif sa yo nan fich ou pou kapab asire genyen ou an kraze bòlèt frape djapòt pa ou. Mezanmi, n ap jwe ansanm avèk disiplin, n ap jwe ansanm avèk sajès, n ap jwe ansanm avèk lafwa nou nan Sen an, paske li menm se bagay serye, bagay santi bon, bagay nòmal li fè. Ebyen nou menm se bagay serye tou nou vin pote ba ou. Ebyen n ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 4 chif nou vin pataje ansanm avè w pou ede w kraze bòlèt, frape djapòt. Ebyen, premye pati loto 3 chif lan se 68 40, n ap vire yo devan dèyè, 07 48 epi 26 15. Ebyen, loto 3 chif sa yo, ekskize m, loto 4 chif sa yo, se loto 4 chif kraze bòlèt, frape djapòt. Ebyen, nou rive nan pati final videyo a, kote ke n ap pataje ansanm avè w dènye loto 4 chif kraze bòlèt n ap envite w mete nan fich ou yo. Ebyen, loto 4 chif sa yo, se loto 4 chif disiplin, loto 4 chif sajès ansanm avèk pouvwa. Premye loto a se 83 51, dezyèm nan se 48 51 e anfen 10 48. N ap vire yo devan dèyè pou nou kapab asire genyen nou, asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w. Ebyen, medam e mesye, nou espere chak grenn mo, chak grenn pawòl, chak grenn boul ke nou pataje ansanm avè w, ou te satisfè de yo e ke wa va jwe avèk sajès ak disiplin pou frape bòlèt la, kraze djapòt pa w lan.